Epi l kenbe zam nan, l ap gade m, l ap gade m. Bon, m pral wè, m vle wè si w p ap fimen ban mwen. Fimen ban mwen wi, fimen ban mwen. M di, non zanmi, m p ap ka fè sa. Epi li di konsa ke, w ap konnen. M pral wè si w p ap fimen ban mwen. Epi zam nan. Sè Laura pase yon moman ki vrèman difisil Vilaj de Dye, kote Bondye te voye l al preche levanjil. Tout moun la konnen Sè Laura se dam ki te pwofetize Jovenel ap mouri a, ebyen Jovenel te mouri vre. E Bondye te voye l Vilaj de Dye al preche levanjil, gen bandi ki te byen resevwa l, genyen tou ki te mal resevwa l, ki mete l nan mitan, zam pwente sou li, yo fè yon sèk, yo mete l nan mitan. Epi yo te bay Sè Laura e bòz, yo di l pou l rale. E Sè Laura li menm avèk tout sanfwa li, li te di non l p ap fè sa, li te prezante l, malgre sa yo te pale trè lèd avèk Sè Laura, erezman yo lage Sè Laura. Ok, m ap kite nou gade tout videyo a, pa bliye abòne si w poko fè sa, like videyo a, sonje peze ti klòch la aktive sou tout pou kapab notifye chak lè Izo Aktyalite poste yon videyo. Enjoy! Senyè a voye m Vilaj de Dye 3 fwa, 3 fwa Vilaj de Dye, e kote ke e lè m ale yon premye fwa, m preche yo, m ap di yo tout, m ap site tout peche yo, epi yo pa di m anyen, gen ki fè ti pale avè m, ni premye ni dezyèm. Dezyèm fwa, m rankontre ak 2 chèf, m rankontre ak 2 chèf dezyèm fwa. Bon, m te mande youn, èske m ka wè chèf la? Yo mande m si se Izo m vle wè a, m di wi, gen youn ki di depi m wè Izo a, se li m wè. Bon, li te di m se li k Izo, bon, se li ak Bondye ki konnen se li k Izo a vrèman. E, men, yon dezyèm, yon twazyèm jou a, twazyèm vwayaj la, Senyè a di m, al di, ale ankò Vilaj de Dye. Li tèlman te di pou mwen jou sa a, Okap mwen prale, Bondye di avan w deplase al Okap, fòk w ale Vilaj de Dye. M menm kriye paske m di sa p ap dous pou mwen. M di li p ap dous pou mwen. Men m reziyen m m ale. E kan m ale, epi se konsa e mwen kòmanse preche. M di Bondye sa m pral di. Epi Senyè a di konsa, di m konsa, ou pral retounen kot de chèf ou te jwenn yo, ou pral di yo ke m te, kwake m te gentan di yo sa deja nan dezyèm vwayaj la, m te di yo, bon, prezidan Jovenel Moïse pral mouri e yo menm y ap depoze lèzam. Kounye a, Senyè a di, w a pral redi yo sa ankò, w a pral di yo prezidan Jovenel pral mouri, y ap depoze lèzam, answit, li pral mete yon prezidan, epi Bondye di m pou m di yo kiyès k ap prezidan an. E m te di yo sa, e toutalè m ap pral deklare kiyès moun mwen te di yo. Epi, apre sa, yo, jiskaske yo reponn mwen byen saj, e chèf yo trè, gen ladan yo ki trè saj. Gen youn ki t ap koutize m, se lòt la ki kouri dèyè l, li di a, ou peche wi, men sèvant lan vin preche pou w ap, w ap, w ap koutize l, ou komèt adiltè la. Men gen youn ki te reponn mwen trè byen. Epi, se konsa mwen kontinye preche nan zòn nan. Lè m fin preche, gon kote m te pase, m pa t fini. M al vin fini, epi se la gon baz. Pandan baz la la, mwen m kanpe, m ap pale avè yo jiska m ap di ti mesye, si nou wè Bondye voye nou anonse mesaj li, se paske li vle nou sove. Li pa ta renmen nou peri ki fè, li pa ta renmen nou rete nan sa nou ye an pou nou peri ki fè li voye m anonse nou. Epi y ap pale, y ap di m, y ap di ma sè ou pa wè yon legliz la, pastè a ale wi, pastè a ale. M di, e nou, li di ma sè nou bezwen moun wi pou ede nou pou priye la, nou bezwen priyè nan legliz lan. Epi m di, an pastè ale, m di, men si w wè pastè a kite tanp lan l ale, paske l pa pastè Bondye vre. Epi kounye a, epi m ap pale avè yo, pandan m ap pale avè yo, se konsa, te gen yon moun fou ki vini, ki vin parèt, epi l ap fè de seri de grimas. Epi kounye a la, menm moman, yon jèn gason parèt sou mwen avèk yon bout zam li koulè ajan, m pa konn si se 38, epi li di, o, depi avanyè m wè madanm sa ap vin la, o, ap vin di, o, ap vin preche, o, pa menm avè m a bib menm, o, ap vin di preche, o, o, Edo e kèk yè GPN ke w ye, epi l antre sou mwen. Lè l antre sou mwen, li di konsa ke, m ap konnen, m ap konnen, m ap konnen, o, m tande w ap vin preche, ou pa menm gen bib nan men w. Epi l parèt, epi l di konsa, kenbe zam li kenbe nan men, menm moman, tout ti mesye yo fè wonn, y ap swiv kisa l ap fè. Gen yon pli gran la, pli gran ladan yo, m eseye touche l pou m wè si l ta ka moralize misye mwen. Epi, lè m gade m wè pyès pa kapab, m wè tout se menm nan yo ye, depi youn ap fè yon bagay, se kite l fè sa l ap fè a, se swiv sèlman y ap swiv. Epi la menm, li di m, li ban m yon, li mete yon bwòs nan men m, li di m fimen. M di non zanmi m p ap kapab fimen paske se je, m p ap kapab. Li di m m pral wè si w p ap fimen ban mwen. M di non, m di w non zanmi m p ap kapab fimen. Se sa w panse a se pa sa, e se Jezi k voye m, se sèvant Bondye m ye, se Jezi k voye m. E m ap pwofite di moun fo pwofèt yo sa, e w ap di Jezi pa lonmen non Jezi, mwen m pa t gen Bib nan men m non, Bib mwen nan tèt mwen. Li nan tèt mwen, m te kite l kote m te la te fè ladesant lan, m te desann Richard Heron, li nan tèt mwen, men nan moman m pa t gen Bib nan men m, m pa t gen pastè avè m, m pa t gen bishop avè m, Se Jezi ke nou menm nou pa vle site non an, se li ki te delivre m lè sa. Se li ki te delivre m, li ki te avè m, li ki te voye m nan, se li ki te delivre m. Lè m di misye pa fè sa, se Jezi ki voye m, sa w panse a e pa sa, lè l ap di e de kèk ISGPN ke m ye, m di pa fè sa, epi l kenbe zam nan, l ap gade m, l ap gade m, bon m pral wè, m vle wè si w p ap fimen ban mwen. Fimen ban mwen wi, fimen ban mwen. M di non zanmi m p ap ka fè sa. Epi li di konsa ke w ap konnen. Bwal wè si w pap fimen ban mwen. Epi zam nan, kòmkwa li gon bagay li pral fè m fè. M te a tout sanfwa, m pa t gen ankenn pè, ankenn krent. Epi sèlman m te kwè ke m gen yon mèt ki avè m. Li avè m devan, dèyè, agoch, adwat, anlè, anba, a chak è, a chak segond, a chak enstan. Li pa janm kite m. E m kwè ke li pa t ap lage m, paske se li k di m vini, se paske l konnen l ap pral montre ke pa gen zam, pi gwo zam se zam de Letènèl, lòske w gen Letènèl andan w, se sa k pi gwo zam nan. E pa gen ankenn zam ki gwo zam vrèman. Epi se konsa, lè m wè l kenbe m la, l kenbe m la, l kenbe m la nan mitan mesye yo la, l ap di m fimen ba li, fimen ba li, epi m gade l. Malgre m di l konsa, se Bèladè m soti, m menm ba l laj mwen, m di l 43 zan m genyen. Epi li di m konsa, o, e, li, e, li, li gade, e, m gade l. M di le sang de Jésus pou ou menm. Men ni ou menm k ap di konsa, O Yeshura, Mashira, e, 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 ta, e, Jezi te di nan dènye tan, e, e, tout moun ap konn vrè non l nan. Men m pa t di Yeshura, Mashira, m pa t di Yahweh non. M te di Je, m di le sang de Jésus pou ou menm. M di le sang de Jésus pou ou menm. Menm kote m fin di sa, epi li gade m, epi lè l gade m, m di kèk pawòl ankò, epi l di, bay moun fou a bòz la. Epi lè l di bay moun fou a bòz la, m remèt moun fou a bòz la. Epi l di fè pou yo fè tè, epi m ale. M ale, ale, m di, o, Jezi, se nan sa w te vin mete m la pa. Epi m ale, m kouri kot Richard Raymond, m pran malèt mwen. M pa t di moun yo, lè Bondye di m ale a, m pa t di moun yo ni kote m prale, ni m vini, m pa di yo kote m te sòti tou. M sèlman di yo mèsi, moun kote m te desann yo, epi m vire do m al pran machin, m rantre Kafou Ayopò, m ale Okap. Lè w wè, 3 fwa nan mwa, ant mwa mas ak mwa avril, e ant mwa mas e mwa me a. An 3 fwa, epi li te voye m Gran Ravin tou, al preche jiskaske gen youn nan mesye yo ki di m li ta renmen konvèti, men li pa vle, e si l konvèti pou l ap kenbe zam toujou. Li menm ban m non l, li di m, sèvant, priye pou mwen, e mwen ta renmen fè sa. Se ou menm premye moun ke m bay non, non, menm non se, zanmi sa a ekri nan kaye m. Epi, li menm ankò l ap pale a lòt yo, l ap di, y ap preche nou, nou menm n ap fè blag. Nan mitan yo, tout a Galil la nan Gran Ravin. O non de Jezi, m preche nan tout gwo Gran Ravin, jis rive jis nan fon anwo nèt, prèske anba Tibwa. M ap preche, epi pou m retounen, m retounen, e m fè nenpòt 3, 4, 3, prèske 4 èdtan ap preche nan Gran Ravin. On jou samdi, m kwè ki te 10 avril konsa m kwè. Epi ankò, li te voye m al preche Kwabosal, de tan m Kwabosal, epi l voye m preche, li tou di m antre Lasalin, e m te antre Lasalin. Se sèl Lasalin m pa t gen chans di ti mesye yo n a pral gen pou depoze lèzam, e paske yo te sou mizik yo, yo sèlman tande m, men m pa t gen chans m ka pale plis bagay avè yo, men m te ba yo mesaj lan. Men ni mesye Gran Ravin yo, ni mesye Lasalin yo, mwen di yo, ni mesye, eskize, vilaj yo, mwen di yo, Jovenel, prezidan Jovenel Moïse pral mouri e y ap gen pou depoze lèzam. Bon, pou mesye 400 mawozo yo, m pa konnen yo, men mwen fè misyon Tomazo, mwen te pase nan yon zòn ki rele Kasi, e de Kasi, mwen soti apye la rive jis Gantye, e se Gantye, e lè m pral antre Gantye menm deyò a, se lè sa a, se kote ki gen yon bann kay yo fè pou moun yo, kay sa yo se kay Mak de la bèt ke yo ye, Bondye te voye m preche sou kay sa yo, e m ap tou di sa, pou kay sa yo, moun sa yo moke m anpil, e kay sa yo, gen anpil nan kay e yo fè pou moun yo nan dènye tan, paske Jezi pral vini, Satan voye fè pou moun yo, kay sa yo ap brile tou. Paske tout bagay Lisifè fè nan peyi Dayiti p ap rete, kay sa yo se kay mak de la bèt, y ap gen pou brile. M te di moun yo sa, enben, m te preche rive jis Gantye, m te preche rive jis Gantye pou m antre deyò a, pou m te ale Kwadèboukè, e mesye yo, m pa konn si yo rekonèt mwen, men Bondye pa t te voye m dirèkteman.